kwaze sou chanèl YouTube Haïti Nouvelle 509. Jodi an, nou pote yon nouvo nimewo pou ou. Sijè nou genyen pou nou ekspoze pou jodi a, se sou mòpyon. Donk, jistavan nou ale pi lwen, nou ap salye otèl Bonjour Mon Ami. N ap di w ke san yo, emisyon Lasante se Lavi pa t ap posib. Nou envite w a chak fwa ke w anvi vin enjoy ou, ou kapab vin enjoy ou nan Otèl Bonjour Mon Ami, Bar Resto ki sitiye nan Balalu, nimewo 52. Nou ap salye ankò Inivèsite Nelson Mandela ki sitiye nan Dèlma 53, ri Koven. Si ou bezwen aprann yon pwofesyon, nou kapab di w ale la, ou kapab fè chwa de pwofesyon w renmen an e la w ap jwenn satisfaksyon. Sijè nou gen pou jodi a ki se mòpyon. Kisa mòpyon an ye? Kijan w ka pran l? E ki fason w ka trete l? N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen touswit. Jan mwen te di nou an, sijè nou genyen pou jodi a, se sou mòpyon. Kisa ki mòpyon an? Kijan ou ka pran l? Ki fason ou ka trete l? Ou ka konn souvan tande pale de mòpyon. Menm gen yon jwèt ki rele konsa, Ayisyen renmen jwe l anpil. Elèv lekòl, nan kaye yo, lè genyen yon ti tan ki lib, yo renmen fè sa. Men malgre tout sa, ou ka pa konnen kisa l ye vrèman, paske l poko vizite w. Donk, se poutèt sa, jodi a, emisyon Lasante se Lavi vini pou li enfòme w, pou li ede w dekouvri kèk bagay sou ti bèt sa a. Ankò, n ap pran kèk segond poz e n ap tounen nan yon ti bout tan. Ya. Kisa mòpyon an ye? An fransè, yo rele l morpion. Sa se ekri MORPION. Oubyen yo rele li poux du pubis. Yo rele l konsa, se jisteman paske se yon ti bèt ki viv nan pwèl moun. Li viv nan pwèl, li viv sou do pati jenital ou. Men sa konn rive, li anba zesèl, nan cheve e nan lestomak moun ki pwele anpil yo. Pou moun ki pa konnen, se yon ti bèt ki gen koulè gri lè li an vi e li gen koulè blanch lè li mouri. Mòpyon an vizib. Men, se yon ti bèt ki zwit zwit. Li tèlman zwit, li mezire sèlman 3 milimèt. E ti tèt li fen tankou yon epeng. Si w santi do pati w oubyen yon kote ki genyen pwèl oubyen cheve ap grate w, donk fòk ou byen pran tan w pou obsève èske se pa mòpyon w genyen. Mwen byen di wi, kote ki gen cheve, depi ou wè li ensiste l ap grate w, ou dwe byen verifye èske se pa mòpyon w genyen. Pou w fè sa, w ap bezwen pran yon loup. Loup la, l ap pèmèt li agrandi, l ap pèmèt ou kapab wè l pi byen e l ap pèmèt ou wè kwòk yo byen tou. Ou bezwen fè yon tretman prese prese si tout bon se li menm ou ta genyen. Ou bezwen fè yon tretman le pli vit ke posib. Paske lè ti bèt sa, li fin souse w, li ba w yon demanjezon, tan w grate li di w grate, tan w grate li di w grate, gratèl la vin pi dous. E tan w ap grate konsa, w ap senyen san w pa menm rann kont. Li vin ba ou sa ki rele yon demanjezon. Donk, avan ke ou rive nan stad grav sa a, chèche byen konnen èske se pa mòpyon an ou genyen. Kounya, m pral eksplike w kijan w ka pran mòpyon. Fason prensipal moun ka pran mòpyon oubyen ka transmèt li ak yon lòt moun, se nan fè bagay. Nan fè bagay ou pran li byen fasil. Paske si nou kouche youn sou lòt e ke genyen kominikasyon antre de kò yo, pibis a pibis, e twon nou kole ansanm, donk se fasil nou ka transmèt li youn ak lòt. Men, sa ka rive tou, ou pran l nan yon lòt fason, ki se, tankou dra ou kouche, paske ti bèt sa a, li ka viv 24 è andeyò pwèl. Li ka viv 24 è andeyò pwèl, donk, se pa sèlman nan fè bagay ou ka pran l. Bèt sa menm jan ak pinèz. Li nwizib anpil! Li an aksyon nan nwit. Donk nan nwit gratèl la pi dous. Nan nwit ou grate plis. Paske se yon parazit li ye, se nan nwit li pase swaf li plis, swaf li, li pase grangou li, e se de san w li nouri. Donk lè l fin souse w konsa, l lage demanjezon, ou grate, ou grate, li di w grate, ou grate. Donk, li vin pi agresif lanwi. Donk, se yon parazit ki vrèman nwizib. Li menm ak pinèz, se de konsè yo ye. Men kèk règ ijyèn nou ka ba ou, kèk prevansyon. Prevansyon yo soti nan règ ijyèn. Kèk ijyèn k ap ede w kwape bèt sa a, daprè emisyon Lasante se lavi, sa se kèk règ ijyèn n ap ba ou. Ou pa bezwen fè kè w kase, ou pa bezwen panike, ou menm k ap tande nou, si ou te gentan genyen mòpyon an deja, oubyen si ou te sispèk w ap grate, ou potko konnen si mòpyon ka fè w grate konsa. Donk, se pi bon okazyon pou ou pandan w ap pase paj la pou w rete tande kisa n ap di de mòpyon. Donk, kèk règ ijyèn, si w poko rive nan stad ki grav, ou poko gen plè, paske lè w vin senyen an, li pral fè yon plè, li vin kite yon demanjezon. Se yon enfeksyon ki trete fasil. Ou sèlman bezwen pasyans avèk volonte. Toujou lave rad yo, dra, rido, kilòt, sak, zorye, sèvyèt w ap siye kò. Toujou lave yo. Nou konnen gen yon tan pou chanje dra sou kabann ou. Genyen moun ki dòmi sou dra, genyen moun ki pa dòmi sou dra tou, ki dòmi sou fouwo. Donk, ou konnen sa w dòmi sou li a, ou pa ka fè yon laps de tan pou w pa lave l. Kilòt, ou konnen kilòt ou dwe chanje sa 2 fwa pa jou. Si w fè jounen nan lari, ou ka met youn maten e aswè ankò ou mete youn. Sinon, ou ka chanje l maten, midi, aswè. Sa a, m kwè tout fanm ki genyen yon bon ijyèn lakay yo konnen sa. Oke. Sa ke nou ap di w ankò, ou dwe bouyi rad yo. Ou menm ki gentan konnen ou genyen mòpyon an, bouyi rad ou, bouyi rad ou, bouyi dra w, sak zorye, tout sa m sot di w talè yo, bouyi yo jiska 60 degre. Bouyi yo. Repase rad ou nan vè. Lè w repase yo, sa ap pèmèt ou detwi parazit la. Raze zòn ki enfekte a. Si se anba bra w, si se pati jenital ou, sa vle di do bouboun ou, oubyen si se gason, n ap di w do pibis ou toujou. Raze yo. Epi lè w ap benyen, byen savonnen. Byen savonnen epi rense kò w avèk anpil dlo, yon fason pou mikwòb yo ka desann sou ou. Vide dlo sou ou, vide dlo sou tèt ou pou koule sou tout kò w. Nan moman sa w pa ka nan fè twalèt. Donk lè sa, se pou ou lave kò byen lave. Ou pa ka nan fè twalèt, mòpyon pa nan fè twalèt. Mòpyon se benyen. Jenn gason benyen, jèn fi benyen. Keseswa l te fè fredi, li pa fè fredi, kòm nou konnen nou an ivè, gen kèk kote ki ka fè frèt. Donk, si w gen mòpyon an, ou pa nan pwoteje po w kont fredi, se benyen, mesyedam. Benyen e vide dlo sou ou an abondans pou byen lave kò w. M espere tout moun konprann règ ijyèn sa yo. E twazyèm prensip, avan nou pran twazyèm prensip la, lè w fin benyen, ou pa sèlman kite kò w konsa, fò w seche kò w ak yon sèvyèt ki pwòp. Donk, ou pa ka pase yon semèn avèk yon sèvyèt, a vrè di. Omwen, nan yon semèn, fò w kapab chanje 2 a 3 sèvyèt. Epi fòk ou pase yo solèy chak lè w fin siye kò w. Pase yo solèy, paske solèy la, l ap detwi mikwòb. Twazyèm prensip lan, se pase aspiratè sou matla. Si posib, si w pa gen aspiratè a tou, pase matla a solèy. Pase dra w solèy. Pase tèt oreye w solèy pou w kapab detwi parazit sa yo. Si demanjezon an pèsiste kounya, n ap di w pa neglije al wè yon medsen. Fòk ou al wè yon medsen paske la ou rive nan yon stad avanse, al wè medsen. L ap preskri w kèk losyon ki kapab detwi parazit sa yo, losyon ki fèt pou sa. Toutfwa, si w ta sispèk se nan tèt ou l ye, n ap di w chanje peny, chanje bwòs ou. Donk, nou konnen chak fi dwe genyen peny ak bwòs li pou kò l. Donk, menm ke se pa ta mòpyon w genyen, genyen lòt parazit, genyen tou pelikil ki konn nan kui cheve yo, donk sa li kontajye, si yon moun genyen l, ou pa ta bezwen pran l. Si w konn prete peny vwazin nan tou, donk apati de la, fò w koupe sa sèk. Ou pa ka nan prete peny vwazin paske w gen mòpyon. E tou, ou pa konnen si vwazin nan pa gen mòpyon, ou pa ka ap di vwazin prete m peny lan, vwazin prete m bwòs lan m pase bò tèt mwen. Non, sa yo se kesyon ijyenik yo ye. Se kesyon ijyenik yo ye, ou sipoze posede yo pou kont ou. Donk, sa yo se de prensip ijyèn ki kle, m espere tout moun ap konprann sa. Lòt ti bagay n ap ajoute, rezon ki ta ka fè yon moun pran mòpyon swa anba bra w, swa nan estoma w oubyen nan cheve w, si l ta la, se lòske ou grate do bouboun ou oubyen pati jenital ou, ou grate l, kounye a w al manyen yon lòt pati nan kò w, lè sa ou transmèt mòpyon an swa anba zesèl ou, swa nan cheve w, swa nan estoma w, kote w manyen an. E l konn menm rive nan sousi w. Donk fòk nou fè trè atansyon avèk sa. Donk depi ou sispèk ou ap grate anpil e ou sispèk ou gen mòpyon an, fè tretman le pli vit ke posib. Mwen eksplike aspè medikal la. Mwen di si yon moun ou sispèk ou genyen mòpyon an e ke ou kòmanse aplike tout prensip ijyèn sa yo, tankou bouyi rad ou, repase rad ou nan vè kou nan dwat, paske tanperati lan li pèmèt ou detwi parazit yo. Si ke ou itilize tout prensip sa yo, e pa bliye nan lave rad yo tou, ou dwe rense yo avèk yon dezenfektan ensektisid. Sa vle di yon dezenfektan ki fèt pou sa menm, ki kont ensèk. Donk ou sipoze non sèlman bouyi yo a 60 degre, epi fòk ou rense yo avèk yon dezenfektan ensektisid. Mwen di, fòk patenè ou an tou, fòk ou mande l pou l fè menm tretman avèk ou. Paske depi w genyen l, li genyen l tou. Epi mwen di, fòk ou byen savonnen kò w. Byen savonnen kò w epi rense kò w avèk dlo nan bouyon, vide dlo sou ou pou dlo a koule, pou kèk mòpyon tonbe. Epi mwen di pase aspiratè sou matla, si posib. Si pa genyen, toujou pase dra, matla, eksetera solèy. Mwen di si toutfwa sa yo pa mache, sa se yon tretman prevantif, si sa pa mache, donk ou sipoze al wè yon medsen depi ou gentan rive nan kad plè a, depi ou grate jis ou gentan senyen, jis ou gentan genyen plè, ou sipoze al wè yon medsen, l ap preskri ou kèk losyon ki pou sa. Egzanp de losyon yo konn souvan preskri pou sa, se Galocure, pa egzanp, yo konn preskri li pou sa. Donk, medsen an li kapab fè lòt swivi pou ou ki pou pèmèt ou elimine mòpyon sa. Donk, nou ta ka di w anpil lòt bagay toujou, men nou ba ou lesansyèl. Mwen espere ke w ap satisfè e w ap anvi e w ap toujou kontinye branche emisyon Lasante se lavi. Se te avèk nou Miss Delva Matachami, n ap ret tann ou madi pwochen si Dye ve nan pwochen nimewo a. Mèsi.